Yeah, mwen k rele Ti Terios sa. Ou pa pè lè pa egzanp ou wè imaj ou pral parèt sou televizyon, plizyè lòt moun pral konstate ou a zam nan, ou pa pè sa? Non, m pa pè bagay sa yo. Konprann? M plis alèz lè yo wè m nan. Konprann? E Ayiti m ap viv. Si m pa kenbe l, m pa gen lajan. Konprann? Si m, pandan w wè l nan men m nan la, maten la m gentan manyen 100 000 goud la. Konprann? Kòman w fè pou w rive manyen 100 000 goud la? Depi m razè m tire, chèf mwen rele m, li ban m lajan. Men lè w tire konsa, w jis tire ou nan espas lib oubyen w tire pou? Depi mwen fè yon bal sèlman, m gentan konnen zam mwen k tire, e razè m razè, e kòb mwen nan je m mwen. Konprann? E travay m ap travay. Men lè w tire konsa, moun pa konn ki tire. Kouman w santi w ou menm la avèk zam sa, ou santi w konfòtab avè l? Ou renmen l? Anpil. San li menm nan, paske Leta ayisyen pa konstwi, e detwi yo detwi. Ou panse si Leta. Se pa ou ka vle kenbe l, e Leta k ba w kenbe l. Vwala. Si w wè nan moman m kenbe l, m fini lekòl depi 2009, ou wè e li kòm metye yo ban mwen. Paske Leta pa fè travay li. Pandan l nan men m nan la, Leta fè travay li. Pandan m kanpe sou mòn nan, m tire 5 grenn bal, m mete anba sans inik. Konprann, rapid vit, yo ka fè yon ti pwojè vin nan zòn nan. Konprann? Menm si gen nenpòt 5 an, m pa janm wè pwojè vin nan zòn nan, men yon lè konsa m panse yon pwojè ka travèse vin jwenn nou. Lè w di fè yon ti pwojè vle di kisa? Oh, e mesye k ap al lapli ki mete yon pwojè nan zòn nan fè tout ti jèn ki ka fonksyone kounya. Then, why they decide to work for Tilapia? I mean, it's a good job where you.